Wa ta di se frè w, oubyen se manman w, se sè w, oubyen se papa w. Epi toutakou, yon bagay vin sòti, tonbe nan mitan nou, yon ensidan, nenpòt sa l ye a. Epi lè sa a, ou vin twouve réveil de la nation. Le réveil, le réveil, le réveil, le réveil de la nation. Le réveil, le réveil, le réveil, le réveil de la nation. Ban m di w yon bagay. Ou wè lajan pa m. Si w pa ban mwen, ou pa pran dezòd bèt. Kòman? Ban m di w, mwen te tounen vòlè m pran lajan m poko janm konprann sa w ap di m la. Vòlè nan ou yo ka ye, pero ven acá, ou wè lajan m nan? Ban m di w ti sèl. Gwo pas mwen tande, kokorat. Oh, genlè sa ou ta bay sòti, madanm. Sa k gen la menm, manman? Mwen anfòm. Kounye w ap vin chimè san avèti m, sa k ap fèt menm? Oh, pitit pwoblèm. Sa k regle menm? Acha k ap bay pwoblèm. Sa w di m t ap sòti la, w ap antre? Non, m p ap antre non. N ap fè yon ti kanpe la, nou pale. Tande pitit, ban m di nou, sa k pase menm? Mete m sou men m, sa k pase menm? Acha. Acha di m konsa li jwenn testaman an, epi l di konsa li pa jwenn kòb mwen an. Olye ke l di m oh se pitit li an ki ta fè l on prank, li te se testaman, bagay sa. Mwen mande l kòb mwen an, li di m konsa li pa jwenn kòb lan. Sendy! Lètin, manmi. Mete rad sou ou vit pou k al achte konprime a mwen nan makèt la. Fè rapid m pa santi m byen. Wi. Oh my God! Wi. Bonswa. Oh, kòman w ye? Mwen byen, ou menm? M anfòm wi. Byen. Sa k ap fèt? Mwen anfòm wi. Ki mirak? Eh, silvouplè, Melissa m al lakay li an m wè m pa jwenn li. Oh. M te vin tcheke la pou m wè si m pa. Ou pa rele sou telefòn? Mwen rele l m pa ka jwenn li. Sa k do pase? M pa wè l non. M pa konnen. Oh oh. E m bezwen l anpil wi. Ou menm a Melissa zanmi anpil? Wi, nou zanmi. Oh pitit, fè pridan a zanmi wi. Ok. Paske ou zanmi m. Epa si jwenn testaman, fò l jwenn kòb mwen an. Vwala, an kòmsi ou ret konsa w ap gade l nan je, sa m te di w? M pa t di w se pran l pran kòb la, kounye a w ban m rezon m? E kounye a w ap ba w rezon. Kounye a w ap ban m rezon. E kounye a w ap ba w rezon. Atò, pou yon testaman non valid, pou l jwenn testaman, pou l pa jwenn kòb la? Li pa jwenn kòb la. Oh oh! Kòb, sa w ap fè ak sa ou menm? M t al lakay li an avanyè, mwen di l konsa, m ap toujou fè de tikè pou n antre Ayiti. Li di, oh m jwenn testaman an, m pral ret la fè byen m, oh m pa pral Ayiti. Ou pa tou deja wè manzè k vòlè kòb la? A l ap ban mwen. An, sa w ap fè pou sa, sa w ap fè pou sa? M pa konnen, m pa konn sa. Sonje Melissa te pote yon testaman ba ou. Wi, nan lè sa m t ansanm avè l. Ya. Epi, Banachka zanmi m anpil. Pandan li mwen, li fè m konfyans, li ban mwen kòb al mete labank pou li. Epi vòlè pran ni testaman, ni kòb lan, telefòn lan, tout bagay nèt. Testaman sa Melissa te pote a wi? Ya, men, lè vòlè pran valiz mwen an, mwen panse testaman te nan valiz lan, ti pitit mwen an menm, Poutèt mwen konn di pa gen moun k ap pran mwen, pandan m ap sòti, li pran, li wè yon papye nan valiz lan, li pran l. Epi. Ebyen, ban m yon senp ide. Sa w konnen, ou konnen li renmen ti pitit fi l la anpil. Ann kidnape l. Apre sa, l ap ba w kòb la. Kidnape l. Pa nan reflechi, pa nan reflechi, ann kidnape l depi nou kenbe pitit la nan men nou. Pa gen pwoblèm, m ap fè sa. Sa w konte fè, mwen depi w, mwen konnen mwen men poul cho l kout, depi w vle kounya la m ap mennen w kot moun nan. Konbyen kòb moun ap fè sa mwen? Ay pitit la negosye non, sa w gen depi w asepte sèlman, tout bagay ok. Ok pa gen pwoblèm nan pral fèl. Nan chef la. Ti pitit mwen an vin di, Manmi, men papye bagay epi m vin jwenn testaman an. Mezanmi ou pa di Bondye mèsi piti? M di Bondye mèsi men Banachka pa vle kwè, li di fòk li ta jwenn kòb li an, si m jwenn testaman sa vle di di se plan mwen, se mwen k pran kòb li menm di m vòlè yo se mari m, Banachka vin la, li rale kò l. Bon zanmi, ou konnen si on moun ba w 5, bon m pa ka kontwole kòb sa anfen. Al met labank paske li fè m konfyans ou konprann. M pa konnen si se yon moun k ap jwe nan tèt li. Oh bagay la ban m pwoblèm anpil. Banachka vin la l rale kòlèt mwen m pa di l anyen. Pou sa? Wi. Enben pa t gen zanmi tout bon? M pa di l anyen. Ah m te mèt rale kò m sou zanmi vre. Bon men ou konnen tout moun pa menm ou konprann. Se sa k fè m di w fè anpil pridan ou konprann sa m di w la? Enben ok. Enben si m ta wè Melissa m ap di l ou te vin mande pou li. Wi ou mèt di sa wi. Enben bon, bon. Etandone m te gentan vini la, ou mèt di sa, men si w, pou jan w eksplike m bagay yo la, M vrèman dekouraje nan zanmi. Enben ok cheri, pa gen pwoblèm. Enben ok, pa gen pwoblèm. Ou vin la m pa ofri w anyen non. Pa dekouraje non. Pa gen pwoblèm sista. Ok cheri m. M a sere de bra w pou yon lòt jou. Ok dakò, pa gen pwoblèm. Pòte w byen. Ok, mèsi ou menm tou. Ok cheri. Dakò. Djanbi papa. Yow map voye w fon aksyon. Ou wè semèn sa pa gen krèk. Ou wè piti k rele Baby an, kwè kèl kote ou kwaze misye wap fout misye 4 bal nan tèt e pou respè pa non ou dwe site nan bouch ou. Bon misye pa banm respè. Èske wap jere sa pou mwen nan semèn nan? E poutèt sa m rele w menm. Claro que sí, no hay problema. De una vez lo voy a resolver. Ah, no problema. Yo sé que tú eres mi pai y lo que usted me diga, eso que yo voy a hacer. Está bien. Yeah. Kèt Deborah, dat sa wap mache la men. Ou prèske rive wi. Se pa mèt travay wap fè. Retounen. M ale non men. Sak gen la menm baby? Se kòb ou ye la, m pa konprann. Mwen menm pap jwe mwen. Se pa son sèl jan map jwe. Ou konn sèvi frè a wi. Sak gen menm? Sa nap fè la? Sa nap jere la menm? Kòb. Lajan. Sa, kwa kèl fason li ye. Se vre. Wè m santi pòch mwen vid wi la. M te ka vit. Sa on vre nou fèt gen la. Nou pral fè kòb. Yo, tout kote misye fè. Se pa kòmsi jan w wè ti jwe a te, m te voye l sou pye Baby a li pat ban m sèvis sa. Misye tout jan l manchèt, ponya, bal tout jan. Ou konn nonm site twòp nan bèt la deja. Poutèt sa m atake misye, m rele misye pou m fè l vin ban m tout sèvis. Sèl kontwòl li ye menm. Yo. Sa k gen la menm? Hello, renmen plaj la? Sa k gen menm? Sa bay? Sa k gen menm? Kòman l ye? Yo, Liz, ou konnen m pa fonksyone konsa. Sa k ba w dwa antre konsa? Depi se 3 mwa ou isi a la tout bagay trankil. M gentan pase wè ti mesye anba, ou konnen m pa k monte san fè misyon yo. Sa k gen? Ki manje w pot mwen la jodi a? An nou pot vin la gen bagay. Sèvis ou m bezwen la baz. Nan mon ye, nan mon ye, sèvis ou m bezwen. On dosye pou al ban m sa clean. Konnen mwen m toujou travay pou ou, fò w travay pou mwen tou mwen menm. Koul chòl kout li ye. Koul chòl kout. De ou nan bèl. Kounya pou ban mwen. Kounya pou ban mwen. Sa k gen lè dife a fè cho nan men. Pale pou mwen non baz. Sa mwen pase la. Baz la frèt, pa gen lajan. On timoun bezwen fè tonbe la menn. Paske moun yo gen nan men yo baz. Bezwen fò menm sa te pase avè pou ban mwen koul cho. Sendy ou fini? Wi mami. Èske w pran kòb la? Wi. Mete l nan pòch ou pou pa jete l. Vini pou ale. Pridan wi cheri. Wi mami. Dakò. Ale vit m ap tann ou ok. Wi. Dakò. M pa sipòte, m pa tèlman ka sipòte tèt mwen. Wout la soti pou fini avè l. Wi bòs la, sa kap fèt? Kounya mwen la pou soti la, wi nan makèt lan la. La yon ti pantalon long, yon tenis, yon ti mayo nwa. Men nan koub la lap vini. Ok? Men map tann. Mwen pare. M prale, map tann ou lakay, paske m pa vle anyen mare m, dakò? mesam mwen, li pa janm vini. Bondye. Bon, sa l ap fè? Sa l rete ap fè? Fè sa. Wi? Antre. Salut Blanche. Oh, li bon kòkòt. Blanche, kòman w ye? Sa k ap fèt madanm? Mwen byen. Kòman w ye cheri? Bon grip k ap fini avè m wi pitit. Ah, sa pa fè anyen pitit, e konsa tou. Semèn pase, semèn pase m te gen grip tou. Sa k ap fèt menm? Mwen la, m pa janm M pa wè w menm non. Mwen la, bon m pa janm tande w pa rele m. Ou konnen depi lè m fin pale wi, depi lè m fin eksplike w bagay yo, vòlè pase sou mwen tout bagay sa yo, m pa wè w pou nou pale vrèman. Mezanmi, tèt chaje pitit. Kòman bagay yo ye menm? Enben bagay yo la wi, grip la k ap fini avè m. Se pa dat m voye ti pitit mwen al achte yon konprime mwen nan makèt lan, li pa janm vini. L ale lontan? Li gen nenpòt 3 zèdtan deyò la, m pa janm wè l non. Li menm sèlman vre? Wi, li menm, li konn abitye ale deja. Ay non, e li te voye l a yon moun. Ou konnen l fin ta, piga, kòm e timoun li ye, polis p ap pran l. Li ka jwenn avèk kèk lòt ti zanmi lekòl li, konprann, li gen lontan, konnen, pa gen lekòl, li ka jwenn yon ti zanmi lekòl, epi li tou rete ap fè ti jwèt nan lari an. Sa k regle menm? Ah, m la pitit, ou konnen n ap fè efò kanmenm. Wi pitit, avan yè pitit Banachka vin lakay mwen. Tèt mwen lwen m di w avan yè. Yè Banachka vin lakay mwen. Sa Banachka regle avè m la? M sezi. Banachka rale kòlèt mwen wi Michou. M pa di l anyen pou m wè pou jan m te byen avè l. Se pa kòkòday nou ye? Oh oh Banachka poutèt kisa? Poutèt kòb lan m t ap di w k pèdi, vòlè pran valiz mwen. Men se pa ou ou pa gen la pou l pale sa. Sa vle di paske mwen, paske m jwenn testaman. Woy! Mezanmi! Oh! Hey madanm, e konsa w antre kay moun? Sa k pase? Wi mwen rekonèt li wi. E konsa moun antre kay moun? Sa k pase? Yo kidnape pitit ou a! Yo kidnape pitit mwen an! Yo kidnape l! La sa nou pa ka ale. Ann al nan lari pitit nou pa ka ale. Kòman yo kidnape pitit mwen an? Ann pran lari! Yo kidnape pitit mwen an! Men an! Kiyès w ap kidnape? Ki moun? M pa konn moun sa yo. Gade yo, gade figi yo. Wi, m twouve rèv la te sa. Le réveil, le réveil, le réveil, le réveil de l'amitié. Le réveil, le réveil, le réveil, le réveil de l'amitié. Le réveil de l'amitié, le réveil. Le réveil de l'amitié, le réveil de l'amitié, le réveil, le réveil de l'amitié, le réveil.